Nan videyo sa a, donk nou pral montre w kòman ke ou kapab ekri oubyen reponn yon mesaj, notamman kòman ke ou kapab voye yon dokiman bay yon moun, donk sou Gmail. Donk mwen si ke videyo sa ap trè itil ou. Donk trè, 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 trè itil ou paske se enpòtan pou ke ou kapab konnen jan de trik sa yo. Donk bonjou, bonswa. Donk sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Se toujou mwen Melchi k ap prezante w yon nouvo videyo. Donk jan ke nou te di l la, nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman ke ou kapab ekri oubyen voye yon dokiman sou kont Gmail ou byen fasil. Deja, si w renmen ide a, pa bliye abone avèk chanèl la. Pou fè sa, ou prale nan Gmail, nan aplikasyon ki sou telefòn ou an. Ok, donk la, n ap gade ke yon ansanm de mesaj ke mwen resevwa. Sa vle di nan pati sa, donk tout mesaj ke ou resevwa, donk se la l ap monte. Ok, donk w ap sèlman klike sou li, ok, sou yon mesaj ke ou resevwa pou ke ou kapab li l. Ok, pa bliye, tout mesaj ke ou resevwa, donk se la l ap monte nan pati sa. Donk depi lè yo voye l, l ap monte nan tèt telefòn nan. Ok, epi w ap klike sou li, epi w ap verifye. Oubyen ou jis monte sou Gmail la, aplikasyon, donk pou ke ou kapab verifye. Pou reponn moun nan, donk w ap gade, w ap desann anba nèt, pou ke ou kapab reponn moun nan, w ap wè yo ba w reponn, répondre à tous, à tout, en fait, transférer. Ok, ok, nou klike sou reponn. Sa vle di lè w klike sou reponn, yo ba w posibilite, donk jisteman, pou ke ou kapab ekri. Ok, ekri moun nan. Ok, oubyen ou kapab reponn moun nan. Ok, ou wè nan, lè w klike sou reponn, donk yo voye w la, donk ou ale nan mesaj oubyen reponn. Donk, jisteman, pou ke ou kapab reponn moun nan. Ok, vwala. E donk, se konsa ke ou kapab jis ekri moun nan la. Epi, ou ale anlè a la, mennen la, ou klike sou li. Lè sa, mesaj lan oubyen repons lan ap anvwaye. Ok. Donk, nou pral montre w, n ap retounen ankò, pou ke nou kapab si ke ou konprann sa ke n ap fè a. Ok. Ann di ke ou bezwen ekri yon moun. Pou ekri moun nan, fòk ou gen kont Gmail. Ou klike la, sou sin plis anba a. Ok. Lè w klike sou li, donk, yo fè parèt yon lòt paj, yon lòt fenèt. Ok, nou wè email mwen anlè a. Ok, nou wè la nan A, anfèt, lèt A. Donk, w ap antre email moun nan. Moun ke w ap voye dokiman oubyen ou vle ekri sou email la. Ok, w ap antre email moun nan la. Ok. Ok, donk jisteman, nan espas sa ke w ap antre email moun nan. Vwala, w ap antre email moun nan de fason pou ke w kapab ekri l oubyen voye dokiman ba li. Brèf, ok, la, nan redije mesaj, donk w ap ekri mesaj la. Donk, sa k ap fèt bro? E pa sa m di nou pou n ekri non. Donk, anfèt, w ap ekri moun nan, donk sa ke w vle ekri l la. Epi w ale anlè a la, ok. Epi w klike sou li, kote ke ou wè curseur lan touche a. Epi mesaj la ale nòmalman. Ann di ke se yon dokiman ou ta bezwen voye ale. Ou kapab fè sa de fason. Pou n ta di plizyè fason. Ok? Donk ou kapab ale nan, anfèt, nan galeri telefòn ou. Ok, ou kapab jis ale nan galeri telefòn ou epi ou al chache dokiman. Donk, ok, ou al chache dokiman nan galeri telefòn ou. M pral voye dokiman sa ale, mwen klike sou sin pataj la. Ok, epi mwen desann, mwen klike sou plis. Ok, epi m ale nan kont Gmail. Paske se nan account Gmail lan, donk m ap voye dokiman. Ok, m ale la. Ok, li voye m la dirèkteman. Ok, kont Gmail mwen an al tou monte, n ap wè dokiman anba a. Ok, epi ou antre an Gmail moun nan. Epi ou klike anlè a. Epi dokiman ale. Ok, nou pral verifye nan kont Gmail. Ok. Vwala dokiman ale. Nou pral montre w kòman ke ou kapab fè sa lòt fason san ke ou pa bezwen ale nan sòti sou kont Gmail ou pou ale nan telefòn nan, anfèt nan galeri telefòn nan. Ok, donk w ap klike sou, ok, w ap klike anlè a la, anlè a, kote ke ou wè sin sa, n ap montre w li, kote ou wè flèch la, nou jwenn, ou klike sou li, ou jwenn, ou klike sou joindre un fichier, joindre un fichier, ou klike sou li, epi w ap antre nan fichye telefòn nan. Donk ou kapab chèche, ou kapab chèche, donk, fichye, anfèt, dokiman ke ou bezwen. Ou kapab ale nan sin 3 ba anwo agoch telefòn nan. Ok, ou kapab ale nan sin 3 ti ba anwo agoch telefòn nan. Jisteman, pou ke ou kapab chanje l de fason pou ke ou kapab jwenn tout dokiman, tout sa ke ou bezwen oubyen tout sa ke ou genyen kòm foto oubyen dokiman sou telefòn ou. Donk mwen kwè ke se la n ap kanpe videyo a. Se la n ap kanpe videyo a. Donk mwen kwè ke sa yo ou konnen l deja. Donk w ap jis klike sou dokiman an lè w jwenn li epi w ap voye l ale. Mèsi. Pa bliye abone avèk chanèl la. Pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Mwen kwè ke se sèl fason ke ou kapab ede nou. Donk, se sèl fason tou w ap ankouraje nou pou ke nou kapab toujou pote lòt videyo pou ou.